Ansanm ak kiyès ou ye la? Ansanm avèk sè m. Wi? Ansanm avèk sè m. Sè m? Wi. Nèg ki bò ou ye sè m? Moun Lakolin, sè m ap viv an Frans. Ou ansanm ap sè m? A sè m, sè pa m. Ok, nèg Lakolin ou ye. Wi. Kòman ou rele? E sa m di? M rele Willion. Willion? Wi, Willion. Willion. Wi. Ok, Willion. Wi. Anpil respè Willion paske jodi a ou vin nan match la. Wi. Ou pral pase nan show a la swa swa. Yo, fon ti vire devan kamera, bay drip ou, montre kòman ou fre. Ou konprann sa m di w la? Yeah, vire, vire, vire cheri, vire. Kraze cho. Kraze cho cheri, kraze cho. Clap. Yes, bon bagay nèt. Yo, ou pral di m konbyen kòb ou peye pou fè tèt ou. Ann ale la. Paske tèt ou byen fre. M peye 100 goud. 100 goud. Sa vle di 20 dola. Wi. 20 dola pou fè cheve. Wi. Bon bagay. Ok. Ou pral di m konbyen kòb ou achte kas sa? Kas sa se sè bò frè m ki pote l pou mwen, sè m. Ok, sè w ki pote l pou ou. Wi. Sa vle di. Nan ki peyi soti? An Frans. An Frans. Li pa di w konbyen kòb l achte l? Non. Ok, bon bagay. Ann di m konbyen kòb ou achte mayo sa? Mayo sa non, sè, bagay, m pa fè mayo a pou 200 dola. 200 dola. Ameriken. Ameriken. Bon bagay cheri. Mayo sa 200 dola ameriken. 200 dola. Wi. M pral la. M pral fè sa. E pa m pa fè l. E pa ou ba l fè l? Wi. Ba l fè mayo. Wi. Bon bagay, bon bagay. Wè, 200 dola. Wè. Ok, 200 dola. Wi. Ameriken. Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Bon bagay. Men se pa gade m nan. Ann ale la cheri. Pantalon an. Di m konbyen kòb ou achte jeans sa a? Men di m nan, e sè m nan ki pote l pou mwen. Li pa di w konbyen kòb? Non, an Frans, mi la gade mi la gade la. Ok. Tenis lan. Montre, montre tenis lan. Vin, vin. M pa konn achte. Yeah, bagay rèd, rèd. M pa konn achte. Konbyen kòb, konbyen kòb ou lage nan tenis lan? Gade m la. Konbyen kòb ou lage ladan l? Mwen menm, m pa konn sè m ki pote l pou mwen. E sè w ki pote l? Wi. M wè gon bèl kalson bagay. Jan m wè w ap montre kalson an la. Montre kalson an. Ban m wè kalson an. Non, kalson an. Yo se yo menm ankò. Hein? Yo menm ankò. Kalson an, wi. Yo menm ankò. Ki pote kalson an? Se nan an Frans yo pote pou mwen ankò. Ah, bon bagay. Wilio, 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 Wilio. Yeah. Wi, se sa. Wilio, anvan nou bay piblik la rezilta, m ta renmen w fè yon ti vire devan kamera ankò, byen bwòdè, byen fre. Yes. Yeah. Fè yon ti vire, fè yon ti vire, fè yon ti vire cheri. Yeah. Kale drip ou la, kale l, kale l, yon bagay konsa l ye, yon bagay konsa l ye. L ap vin la, l ap vin la, l ap vin la, vini, vini. L ap vini cheri. Mwen menm. Rèd, rèd, rèd. Poze. Wilio, jodi an la, w abiye pou 5460 dola. Wi. Hey, mayo a, li te 200 dola. Hey, sa vle di, Wilio, sa vle di jodi an w abiye pou 5460 dola? Wi. Yo, misye merite yon ti bravo, man. Yeah, n ap bat yon ti bravo pou misye. E nèg ki kote w ye, man? Lakolin. Nèg Lakolin. Wè jodi a, wè show sa, nou ta sipoze tou kanpe l la. Bon, m gen pitit avèk fanm Kadeba la. Wi. Kòman, ou gen pitit avèk fanm Kadeba? Wi. Anpil respè, man. Yo, anpil respè, man. Yo, anpil respè. Bon bagay. E, yo, e, misye valide. Nou gen yon dezyèm pati nan show a, e, pou nou kapab fini. N ap poze yon ti kesyon, epi n ap ba w kado, cheri. Ok. Nou pral poze yon grenn kesyon la. Depi w genyen, ou fè 500 goud, cheri. Mwen pa konnen, mwen pa konnen. Hein? Depi w genyen, ou fè 100 dola. Tande, hein? Dakò. Ou dakò? Mwen pa konnen. Ou pa konnen? Non, jamè. Bon, nou poko poze w kesyon, ou pa ka di w pa konnen. Non, men, si m di m pa, ok, poze kesyon, si m pa konnen, m a di m pa konnen. Ok. Ok. Ban m di w. Èske w ka di sa mwen menm, byen rapid? Sèt tèt chat nan sèl sak. Non, m pa ka konprann. Ou p ap ka di l? Non. Oh, m ta renmen ba w 500 goud la wi, man. Non, non, m pa gen pwoblèm. Live Love, w ap poze misye yon kesyon? E se yon lòt bagay li ye. Hein, w ap poze misye yon kesyon? Non, m pa gen kesyon. Non, m pa konnen, m pa gen kesyon, m pa konnen ankò. Wè, paske lè m fini. Ok. Wi, sa mwen dòmi. Ok, ban m poze yon lòt ti kesyon. Ban m poze yon lòt ti kesyon. Ban m poze yon lòt ti kesyon. Èske w ka di m kòman yo rele kapital Ayiti? M pa ka konprann. Ou pa ka konprann? Non, m pa konprann. M te fè Sendomeng, m pa konprann. Ok, ok. Frè m, Anpil respè pou ou wi man. Nèg Lakolin fè koze nan challenge jodi a la. Misye valide, misye fè pou konbyen kòb misye abiye ankò? 5440 dola. Bagay serye cheri. Yo, anpil respè. Ey, ou chaje fanatik la. Yo mande m pou fè yon ti vire ankò devan kamera. Ann ale cheri. Bon bagay cheri. Show a fini la, show a fini la.